Alright. Ok, baby, de 0 a 10, an mete kalen sa yo nan pozisyon. Let's go, let's go. All right, let's do it. Alright. So the bear hug. The bear hug, e kòmsi ou bay moun nan yon kalen, epi tou, ou kòmsi ou anvi dòmi sou zepòl li. Yeah, it's like, w ap ban mwen kalen sa? Bro, that's a, bro, that's a no, That's a no, no. That's a no, Sa e mwens 1, mwens 5. Mwens 5, oh my God. Menm, like, mwens 5. I mean, I understand, because you get too comfortable. Yeah, konfò w ap dòmi an. Ou twò konfòtab sou moun nan. Yeah. You know what? Yeah, I understand. Sa ka ale nan 0. Mwens 5. Mwens 5. Ok. The tight hug. Lè ke, kòmsi fi a, li ba w, kòmsi li pran nan kou bagay sa yo. Epi tou gason an pran nan senti. Oh my God, epi l kenbe w sere. Yeah, sere w bagay sa yo. Oh hell no! Konnen w ta pral bay yon fanm yon hug konsa? Fanm nan k t ap ban mwen l, pa mwen. Fuck no. No, nou toulède angaje, nou toulède angaje. Ok, that's a, that's a. Sa nou ka mete sa nan, ok, n ap bay sa 0 ankò. 0? Yes. Alright. Ok, so the back hug. The back hug e kòmsi lè moun nan vini, li ba w yon hug nan do. Tankou yon fi gen dwa, you know, gen dwa ap regle yon aktivite and then moun nan parèt. Bro, that's a no, no. Bro, tout kale sa yo kale kòmsi bwè, kòmsi bay madanm a mouche, I don't know. Bro, that's a no, no, like the back one, bro, Yeah. that's a no, no. Kòmsi, jan lè m konn kanpe pa nan do moun pase de mwen, tout konsa, that's a no, no, bro. Bro, that's a no, no. Ok, ki nimewo n ap bay sa? That's a, like, that's negative, bro. Sa yon mwens 10, si. No, no, fò nou chwazi. Yeah, that's a 0. Yeah, 0. Ok, 0. Ok, so the side hug. The side hug. Moun nan ba w yon hug sou kote konsa, like this. Yeah, men fò l pa konsa, kòmsi, ok, ou ban m hug la, epi tou m rete konsa, fò l pa konsa. Ou just, hey, that's it. That's it, ok. Yeah. All right, Avèk si yon fi tou, pa twò kole tou. Ou pran ti tan bay, 'cause de nos jours, just, ok, on ti bagay konsa, bay, epi tou, men, kòmsi eye contact sa ou wè moun ap bay la, ou fè kòmsi ou ba moun on side hug, like, Yeah, je nan je. Hey, how you doing? No, that's a, ok, sa, m ka ba l on 2. Ok, yeah. M ka ba sa on 2. Mwen, m t ap ba li nenpòt 4. 'Cause it's just a side hug. Ok, li ka 4 selon jan ou bay moun nan. Konbyen tan w fè ladan, ba sa, si w bay moun nan konsa, ba sa, ok, li ka 4. Ok, ok. So, what about the friend hug? The friend hug, e kòmsi ou still ba moun nan yon full hug. Ou konprann? Yeah. But, e zanmi w. Yeah, ok. Sa depann de jan w kole a moun nan. Tankou an di konsa, mwen kontan zanmi gason m la, pa vre, epi tou m just ba l on hug. Nou pa kole twòp, nou just. Yeah, kòmsi si anlè a sèlman, kòmsi just konsa, ou fè back, li fè back. Yeah. Alright, that can be a 3. A 3. Or 4. That can be a 3 or 4. Ou ba l on 3 oubyen 4. Wow. Ok. Alright. Go ahead. Just say it. Ok, the group hug. Sa vle di nou tout an gwoup epi nou bay yon hug, nou bay yon kalen an gwoup. Ok, sa, ok, se on gwoup, bagay sa, ok, pa gen bagay, tout bagay, ok. Yeah. Ok, sa ka on 7. On 7, ok. Yeah. Ok, so pou ou menm, si gen twòp fi nan gwoup sa, I don't know. M pa konnen si Non, t ap ok, bay tout si 7. se on gwoup bagay sa, oh, pou ou menm, si gen twòp Yeah, fi? pou mwen menm, si gen twòp fi nan gwoup la, m pa konnen si m t ap ba l tout on 7. Kòman w t ap ba l? Maybe on 1. Baby, se on gwoup, on gwoup, nou gwoup. Bon, pi fò fi. Baby, si gwoup la, e pi fò nan nou, kòmsi pi fò nan nou nan gwoup la, e fi nou ye. M pa konprann. Baby, kòmsi e on gwoup moun, sa ka on 7. It can be like 7. You know what? Sa depan, sa depan. It can be 7, but sa depan. Pi fò gason epi petèt on grenn fi. So 7. Ok, the self hug. Sa vle di ou bay tèt ou on hug. Yeah, you know, yeah. Yeah, that's cool. Men mwen menm, I don't know. M panse m te ka ba li yon 4 paske m pa vle kòmsi pou twò abitye nan Pou twò abitye, bay tèt ou hug, like, yeah. Bon, baby, defwa ou bezwen self love, kòmsi ou bay tèt ou love, bagay sa. Yeah, I get it. But lè w fè kòmsi souvan, la m ka di, oh, like, I can get jealous. Ok. But men kòmsi. So nou ka bay sa yon 8, pa vre? Yeah, jan m di a, kòmsi si w fè l souvan, m ka jalou, but it's cool. Ok, so the cuddle hug. The cuddle hug. Nou pral dòmi. Bro, what the fuck is that? E kòmsi nou kouche sou menm kabann, nou kouche sou menm kabann avèk yon zanmi. Bro, that's not. Epi. What you talking about kouche sou menm kabann ak yon zanmi, bro? Bro, that's a no, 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 bro. That's a no, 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 no. Bro, that's crazy. Ki tip de kalen sa ye la? Sa pa kalen. That's No? Sa pa kalen, baby. I don't know what's that, sa pa kalen. Ba yon lòt non. Son hug. No. Ok, It's so crazy. Ki nimewo? Ki No, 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 no. That's a no, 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 negative, like, negative. Ok, Negative. So what about the long hug? Sa vle di ou bay moun nan hug ou kenbe l pou yon bon ti tan. No. E si kòmsi ou gon zanmi ou pa wè lontan, No, baby, that's a no, no. Kalen sa yo, e kalen m ba yo kòmsi lè nou, kòmsi nou te nan, nou t ap pale bagay sa yo, epi tou oubyen nou stress, epi tou nou jis, kòmsi lè nou strese bagay sa yo, and then ou bezwen kalen, m ba w kalen pou an pe kòmsi kèlke minit, epi tou nou rete nan kalen jis. Ok, so sa e bagay relationship sèlman. Yeah. Lè w fè yon kalen konsa a yon moun, no, that's No? Ok, ki nimewo w ap ba li? Zero, like zero. Okay, so that's my What the, what sa yon kalen konsa? The straddle hug. Sa vle di But what's that? Ki tip kalen sa ye la? Ou konn wè lè w leve fi a, fi a pase pye nan senti w, epi tou. Ki tip de kalen sa ye la? Fi a pase men nan kou w, epi, you know, pou yon hug konsa. Ki tip de kalen sa ye la? Enben, ok, ann di konsa, m gon zanmi ki tankou se frè m, pa vre? Nou grandi ansanm bagay sa yo. Epi m gen lontan m pa wè l. Kounye a lè m wè l la, m tèlman kontan, m vole sou li, epi m pase de pye m nan senti l, epi tou, m pase men nan kou l. M pase men nan kou l. Apre sa, epi nou jis bay yon hug. Why you looking at me like that? Bro, that's not even funny, bro. I'm asking you. Ok, just imagine, m gen yon zanmi lontan, yon fi, epi tou, li pa wè m, li vole sou mwen, and then m ba l yon hug. Fuck no. Kòman pou fi sa vole sou ou? What the fuck? E mwen li ye? That's what I'm saying, bro. E mwen fi sa ye? E ou di konsa ou menm ou t ap vole sou yon nèg. M pa di sa, mwen di yon egzanp mwen ba ou, kòmsi, èske sa w panse? Ok. But that's crazy. Sa, m panse, sa yon disrespect li ye tou. Kòmsi ou derespekte relasyon, paske ou ap vole sou yon nèg konsa, epi tou nèg la ba ou. Paske pou nèg la kenbe w fò, nèg la kenbe w nan mouda. Pou nèg la gen asirans fò nèg la peze mouda w. Epi tou fò nou fè eye contact tou, pou je m nan je w. That's a no, no, no. That's crazy. M pa konnen nan ki relasyon moun ap aksepte bagay sa. But that's a no, no. Like, nan relasyon nou an, that's a No, yeah. That's a no, no. No, no. So, yeah. Alright, guys. Anyways, thank you guys for watching. For watching, yeah. Fè nou konnen ki sa w panse, èske w panse hug sa yo, kòmsi si yon moun pa nan relasyon, yo ka still bay yo. So yeah, let us know. Yeah, we love you guys. So, pa bliye abòne avèk channel la epi pataje, like. So, yeah. Thank you. Bye. Bye. Peace. Love you. You love me? Mm-hmm. I do too, man. I do. I do too.